Vini m al moutre w kote restoran ye. Vini, vini. Men kay la papa. So, sa se Impact Resto. So, completo italiano, sandwich, sa yo rele Ayiti a. So, pica pollo Impact Resto. W ap vin Western Union nan kay la. Depi w vin la, ap gen bagay chak samdi, spesyal byè li ye pou tout ti blòdè e tout medam yo vin la. E lè w ap vin. Ann antre, ann antre. So, men kay la, Impact Resto, jan m t ap di nou an. Depi w annik vini, yo ap tou kite yon ti vyann sou tab la, ou wè. E konsa n fè l nou menm. So pa bliye, samdi si Dye vle, spesyal byè li ye, n ap tann tout moun. Aktyèlman la m nan Impact Resto, m ap manje yon bon ti diri a sòs pwa la, epi m pral montre w yon bagay. E konsa jounen an te ye. Medam yo, ann ale. Se 600 peso pou peye pou peye nan chili. 600 peso. Se pa pou peye la? Men, m pral peye pipi m. Pa met kamera kote, kote m. Necesito pipí. ¿Cuánto? 600. ¿Y eso? Hello everyone, and as you can see, my name is J Impact, and today I am in Santiago de Chile. This is Plaza de Armas. Show them the world. I'm going to call somebody to explain me that place. Hello, sir. Please. What's your opinion about Chile? My opinion about Chile, I just find Chile is a nice country. There is bad and good people, and I really enjoy it. It's funny? It's really funny. What is your opinion on this place? This place. Ah, that place. That place. This is, they call it Plaza de Armas. Yeah, it's crowded. When I say crowded, there are a lot of people, as you can see, and it's very beautiful. And gusto conocer. Gusto en conocerte. Gusto. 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 En conocerte. En conocerte. Good. I like speaking English more than Spanish because Sak pase, n ap boule. J Impact is in the house, so follow my page, YouTube, Instagram, Twitter, J Impact Official. So tout ti medam yo, ban m love la. So pral gen bagay nan kay la, tande, sa e pou nou. Epi m ale.